Bonjou, bonswa mes amours, se Chachou Familia ki rantre lakay nou. Jodi a la m pote yon bèl ti videyo pou nou, yon ti challenge, ne? E m panse n ap kontan, e m ap remèsye tout nouvo abòne m yo e tout moun ki te la ansanm avèk mwen depi anba k ap moute jiskaske nou rive nan nivo sa. M ap di nou pa bliye toujou ede m pataje videyo, se youn nan fason pou nou kapab ankouraje chanèl la, pou nou kapab pote plis bagay pou nou. Dakò mes amours, pataje chanèl la ansanm avèk zanmi, fanmi, epi pou nou kapab gen plis moun, pou nou kapab vin fè yon sèl nan fanmi Chèchou Familia. Jodi a la m pote yon bèl ti videyo pou nou ansanm avèk, prezante tèt ou. M ap salye tout moun ki sou chanèl la, non pa m se Ody. E jodi a. Alyas Bilikou! Nou vini avèk yon ti, yon sòt de challenge kote ke nou pral reponn de kesyon di. E m swete nou asiste ansanm avèk mwen, enjoy ti videyo sa, ok? Bon, ok, mes amours, se jan li di nou an. E nou pral kòmanse, paske nou gen fiyèl mwen ki dèyè kamera, ki pral poze nou kesyon, epi nou menm n ap reponn. Ann ale fiyèl, ann kòmanse. Swiv ansanm avèk nou pou kapab ri, ok? Enjoy. Trè byen. Premyè kestyon, kiyès nan nou 2 a ki plis renmen fè menaj nan kay la? Ankò ri. Bon, yè m pase twal mouye. Non, fò, ou pa di fò nou sensè, fiyèl. Wi, sensè. Ou pa ka bay manti. Ann ale. Ok. Mwen menm. Sa ye, sa ye. Trè byen. Dezyèm kestyon. Kiyès nan nou 2 a ki plis renmen leve minwi, inè di maten pou n al tcheke telefòn moun nan WhatsApp? Ok, mwen mwen menm, wi, m konn fè sa. E pa sèl minwi, tout dezè di maten. Sa chanpyòn nan sa. Trè byen. Twazyèm kestyon, kiyès nan nou 2 nan kay la ki manje plis? Non, ou konnen gason, e gason li ye. Ou sensè la, wi. Vwala. Ou ma konprann. E pa paske m manje plis, ou konprann. Trè byen. Lòt kestyon. Nan nou 2 a, kiyès nan nou ki lè l soti l rantre ki toujou anbrase lòt la, ki fè sa pli souvan, pou bo l, pou di cheri, comment a été la journée, tout sa. Non, sa e mwen. Bon, li toujou renmen fè sa paske li plis sòti kòmsi mwen m pa tèlman sòti. E men lè w soti, ou pa fè l? Mwen m toujou fè l. Non, men sa vle di nan sans li plis sòti souvan, mwen m pa yon moun ki sòti. Ok. Kiyès nan nou 2 a, lè nou nan kay la, ki fè mwens tan nan telefòn ke pou pale avèk moun? Mwen menm. Pase, li pase, li pase anpil tan, wi. Ou fè tout tan nan TikTok, cheri. Tout tan nan ti, gon bagay ki rele TikTok kounya, e li ki manje tout tan m. Ok. Kiyès nan nou 2 a, lè nou konnen jou machin fatra ap pase, ki toujou sonje yonn pou di jodi a machin nan pou tou soti avèk yon sachè. Non, li toujou di, talè cheri kite m pale, li toujou di cheri jodi a machin nan ap pase wi sa li toujou sonje men pafwa tan pou l tou pran l met deyò li jis di m machin nan ap pase men dèfwa l konn mete l. Sensè, fò sensè. Fò sensè. Trè byen. Kiyès Mwen ap swe. Kiyès nan nou 2 a, lè nou gen yon pwoblèm, yon sitiyasyon, ki an kolè pi rapid? Mwen menm. Li menm. Fò sensè, mwen menm. Sensè. Kiyès nan nou 2 a, lè nou tou lè 2 a fache, ki plis pa gen kè pou gentan kole sou lòt la? Mwen menm. Ou menm cheri. Wi. E mwen ye. Ou sensè? Wi, m sensè. Pa gen kè. Li di fò sensè mwen menm. Aprè w fè konbyen jou w pa pale avè m wi. Oh. Ou pran fatra lè fin ou te vle pran sensè ankò. Nou tande? Ok. Wi. Kiyès nan nou tou lè 2 a ki plis gen pasyans lè ti pit la ap kriye nan tèt nou aswè ki leve pran l al fè ti mache avè l fè l dodo? Li menm. Sa depi bebe, li menm. Trè byen. Kiyès. Wè m fè sa m pa bay manti. Trè byen. Kiyès nan nou de a, lè nou nan kay la, ki pa gade sou yonn pou l fè sa ki dwe fèt nan kay la? Travay. Mwen menm. Ou menm. Wi, mwen menm. Si menm si. Pase tankou, menm lè tankou la, li ta lib jou a, m pa kòmsi plis gade sou sa, e sitou nan moman sa la, e li ki travay, mwen menm m pa travay, m pa tèlman gad sou sa, e menm lè kòmsi nou tou de ap travay, m pa gad sou sa, m pa gad sou sa paske m se fi. Nan nou tou lè de a kiyès nan nou k pi jalou? Nou tou de jalou. Oh, cheri. Wi, m fè jalou, m fè jalou pi souvan. M gen dwa gon bagay, si m gon bagay m pa renmen m ka di w a cheri gen tèl bagay m pa renmen, men sa pa rele jalouzi. Ou konprann? Men jalou an. Jalou malad se mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, mwen menm. Kiyès nan nou toulède a ki plis renmen bwè kola gaze? Mwen menm, paske l pa renmen bagay sa yo. Li plis renmen ji. Ji natirèl. Ok, sa vle di w ap travay pou sèkèy ou. Sa vle di mwen menm bwè kola sa pou sèkèy. Kiyès nan nou toulède a ki plis renmen gade fim? Fim. Fim. M gade fim. M gade fim anpil. Li menm li plis renmen gade pegadji tankou bay lòt videyo sou Facebook, videyo brezilyen prank. E sa k fè m anvi fè yon ti prank, m pa konnen si fanatik yo ap dakò epi m pa konn si l ap pase paske li renmen gade bagay sa yo. Trè byen, trè byen. Kiyès nan nou de a ki pi fidèl? Mwen menm. Sa vle di si w di w pi fidèl, ou pi fidèl pase m. Sa vle di de tout fason ou enfidèl. Sa vle di, se non. Ok, sa se solisyon. M te kontan ansanm avèk nou. Sa se ti videyo a. M espere nou ri menm jan ansanm avèk mwen paske kesyon sa yo tou yo vin poze an fè m ri, ri anpil. M swete nou enjoy ti videyo a. Epi pataje l, bay yon like. Pa bliye Like menm avan ou fin gade l paske se sèl fason pou pa bliye. Si w fin gade l ou ka bliye. Like, ban m yon like epi pataje l. Se sa m te pot pou nou, m espere nou enjoy, bye bye! Ciao!